Wè nan lavi, m pap janm pèdi lafwa nan tout sa ke m ap fè. Gen anpil fanm Sendomeng k ap di konsa nèg Sendomeng se chen, se mawozo. Premye moman, gen anpil nèg vre se chen yo ye, mawozo yo ye. Nou konprann sa. N ap travay di nan mason, nan konstriksyon Sendomeng pou nou fè sa nou bezwen fè jounen jodi a. Si manman nou ap manje, a gras a Dye travay konstriksyon li k bay manje. E m p ap pèdi lafwa, e jèn fanm Sendomeng yo, m ap di nou sa. Nou travay anpil, n ap vann nan lari tout jounen pou nou ka ba tèt nou manje. Men, on lòt k ap fè on move komantè pou nou menm nèg Sendomeng, nou p ap janm kritike sa yo k ap pase mizè nan lari a. M ap met sa nan tèt mwen tout tan. M ap chache on fanm Sendomeng wi. E mizè m wè fanm Sendomeng ap pase nan lari sa k fè ke m bezwen on fanm Sendomeng pou m ka fè vi m. Tout tan nan lavi a m ap toujou chache yonn. M p ap janm pèdi espwa nan yonn k ap pale on lòt mal.